A bit of breaking news to bring to you right now on Link 007 TV News Report. Many feared dead as Haiti is shocked by a 7.2 magnitude earthquake. When we return, we'll have the exclusive details of this to come on the program. This is Link 007 TV News Report, and we'll be right back with the details. Welcome to Link 007 TV News Report, providing you with the best in local and international news updates. This is a place where you can get the most reliable and informative news information. Link 007 TV News Report. Welcome back and thanks for joining us. This is Link 007 TV News Report. A deadly earthquake struck the Caribbean nation of Haiti. The 7.2 quake hit west of the country on Saturday morning, according to the U.S. Geographical Survey. Images on social media and videos have surfaced which show buildings reduced just to rubble. The Prime Minister said it has caused several deaths and enormous damage, though the exact death toll is unclear up to the publication of this report. Haiti was still recovering from a devastating 2010 quake which killed more than 200,000 people. The epicenter of Saturday's quake was about 12 kilometers or 7.5 miles from the town of Saint Louis du Sud. The tremor was felt in the densely populated capital of Port-au-Prince, some 125 kilometers away, and in neighboring Caribbean countries. In a series of tweets, the Prime Minister Ariel Henry said that he had mobilized a team to work on the relief effort and had sent condolences to those that are affected. The exact extent of the damage is not immediately clear, but the Prime Minister, Mr. Ariel Henry, who has been leading Haiti since Mr. Moise's killing, said that there has been substantial destruction in several regions and numerous fatalities. Anpil, pou le moman, anpil kay kraze Okay. Bon, sètènman gen anpil moun ki blese nan lari a, anpil mouvman ale retou, e konsa bagay la ye. Tranbleman de tè a pase fò. Kay sa tonbe nèt, nan kay la, ok, sa sou apatman. Ok, ok, kay sa, nou kapab remake. Ok, mesye a mete yon moto la. Ok, anpil moun, anpil moun frape la, se lopital yo pral avè yo. An di kay sa te yon etaj. Ok, nou kapab remake, nou kapab remake Okay kounye a la. Okay, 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 Okay grav la. Tout moun anfòm, tout moun anfòm. Non, m pa ko wè afè, bay pou wè. Ok, men ni. Sa se yon dezyèm kay ki tonbe. Nou kapab remake, n ap gade si nou ka fè w viv sa k ap pase an imaj la. Pou Okay la. Ok, kay sa tonbe. Ok, n ap siyale gen anpil moun y ap kouri lopital avè yo ki frape nan okazyon sa. Ok, sa se yon jèn. Sa se yon jèn. Ok. Ban mwen yon minit. Ban mwen yon minit, yon minit. Ok. Elèv UNDH yo, Notre Dame yo. Majistra! La m ye la, m bò lopital la, lopital la pa ka pran moun ankò. Machin sou machin, pa gen kote pou yo pakin. Sa se moun yo, moun yo k ap mennen moun, moun. Moun ki tonbe, moun jarèt kase, moun pye kraze. Lopital la pa ka pran moun ankò. Yo pa ka pran moun ankò. Men yo, men yo, men moun yo. Men, pye kraze. Lopital la pa ka pran moun ankò, yo pa ka jwenn swen. Pa gen swen. Pa gen moun ki, pa gen swen k ap bay. Pa gen swen, pa gen swen. Pa gen swen, pa gen swen. Pa gen swen pou yo. Men yo. Nou menm e Bondye k sove nou, e Bondye. Tout moun ou wè k kanpe la yo, Bondye k di yon mo pou nou. Men ni pa gen swen. Lopital la pa ka pran moun ankò. Nou pa ka pran moun ankò. La m ye la. Mezanmi, an dirèk, an dirèk, pandan m ap fè spò konsa, Erezman pou mwen, kote mwen ye an pa tonbe. Men gon gwo tranbleman de tè ki fèk pase Okay la. Pou kantite kay m, pou sa m wè a, se ekivalan de 12 janvye. Mèsi Bondye nèg sa pa tonbe. Wou! Mwen menm sa m fè, m kouri, m al kanpe devan yon kay ki gentan kraze, paske m konnen li pa ka kraze pi ba toujou. Men, bagay yo di. Bagay yo di. Donk mwen menm mwen byen, men m poko konn anyen ankò. M pa ka viv la aktyèlman. Manman m boule chemiz mwen, manman m boule chemiz mwen, m potko met rad, manman m. Voye foto a bay nan, telefòn m anndan. Telefòn m anndan, m pap ka rantre al pran telefòn mwen. Bon, si w vle ou nan telefòn. Non, sa m vle fè w konprann, m pa gen telefòn nan men m, se sa m vle di w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap voye l ba li. Se sa m vle di w. Tranbleman fèk pase la zanmi m, kay la kraze menm. W ap gade l jan w wè l la la frè m. Ki kote? Li pa gen anyen? Mezanmi bagay yo grav anpil. Men mwen cheri. Ou jwenn yo? M jwenn yo. Ki kote? Ki kote? Mezanmi, mezanmi. Èske l pase Pòtoprens? Li pase Pòtoprens? Men l pa fò. Men li pa gen kay ki tonbe. Gen moun ki viktim anba? Gen moun, gen moun. Gen moun ki anba. Èske gen moun ki viktim? Wi, gen moun ki anba kay. Mezanmi, n ap bezwen sekou. N ap bezwen, n ap bezwen, n ap bezwen sipò. Moun pèsè rete. Donk, daprè sa yo di m gen moun ki viktim anba kraze plat, m poko ka al anba. Mwen poko ka al anba. Mwen poko ka al anba. Se pou la premyè fwa mwen viv yon bagay konsa. Mwen pa t viv 12 janvye. Mezanmi. Mezanmi. Jeff. Kadan anndan m pè. M pè antre. Fò m ta pran fè. Ou pa nou fè ou ta pase dèyè sa? Hein? Kle a sou bagay la, kadna li nan baryè a. Mezanmi priye pou Pestel. M pa konnen rès peyi a kijan sa ye. M pa konnen rès peyi a kijan sa ye. Men sa grav. Sa grav nan Pestel. Sa grav nan Pestel. Èske gen moun ki viktim anba ou pa konnen? M pa konnen, m pa wè madan Jak, m pa konnen. Kay li a tonbe? Ti Mayè, ou pa konn si gen moun ki viktim anba? Pa gen moun ki viktim? Woy, m choke, m choke. M choke. Mwen choke. Je sais quoi faire. Yeah. Miss Alexine, kijan w wè ba Wodmè? Ah, kraze. kraze. Gen moun ki viktim? Wi, gen ti Toto Bazil frape wi. Anpil. Èske ou panse gen lanmò? Gen moun ki mouri? Non, nou poko konnen si gen lanmò. This has been Links 007 TV News Report, and we'll continue to track this story and provide you with more information to come. Thanks for watching.